Lajan. Machin pa lajan. Non. Machin pa lajan. Sa k fè sa? Sa pa lajan. Non, m konprann sa pa lajan. Sa pa ka fè. Ou va donnen bèl ou mwen, gade yon bèl siflè l donnen wouj. Gade koze. Ou ka fè bèl, siflè sa bon wi Moïse, ou ka fè bèl foto wi. Ki koze sa menm? Ou pa wi. Gade yon madanm, madanm nan te la, li tande n ap pale l ale, li pa rete. Gade koze! Gade koze! On richès ki isit la wi. Kot richès? Mesye! Ou kòmanse? Ou pa bezwen pati madanm. Ou pa bezwen pran wout Izini non. Sa va fè Izini. Bon pou m gen gwo jaden sa, pou m gen bèl jaden pa konkonm sa. Gade, gade, gade. Tèlman nou gen, gade, bòt latè nou pa bezwen sa. Nou voye sa jete. Gade, gade jaden pa konkonm, gade. Sa, kot nou prale? Ki kot n ap fè, n ap al nan Tizini? Sa nou pèdi tan n ap fè Tizini? Ebyen. Kisa nou pèdi tan n ap fè Tizini? Se nòmal, yo di nou al Tizini. Mezanmi, al enskri nou nan wout. Pou n al mouri an, pou n al mouri, nan tonbe nan falèz. Èske w konnen sa nan ameriken ap ye? Labib di konsa pou nou kontan ta sa nou jwenn. Ebyen m pa jwenn anyen non mwen. Sa m jwenn la. Tonnach. Pou depi w ap viv. Si w pa t jwenn ou t ap viv. Si w t ap jwenn, si w pa t jwenn ou t ap mouri nan depi nan pye manman ak papa w. Depi nan depi yo t ap pouse w t ap mouri. Labib pa konn sa si w pann tèt w. Si w pann tèt w, ou pa gen okenn kote ou pral jwenn jijman non. Ki kote? Depi w pann tèt w, ou mouri, ou mouri nèt, ou pa gen jijman, nan lanfè etènèl ou ale wi. Nan lanfè etènèl? Wi. Kot lanfè a ye? Lanfè a sou tè a. Men, lanfè a sou tè a, men lè jij k ap jije w la, li te sou tè a deja. Li te sou tè a deja, li ale. Li ale. L al prepare plas pou nou. Men, si w gentan, ou menm ou touye tèt w, se ou ki te met tèt w sou tè a. Ou pa t met tèt w, ou pa t fè tèt w, ou pa t bay tèt w souf. Se pa ou menm ki te bay tèt w souf, se wè w wè w la. Woy mezanmi mède wous. An m al chache lavi pou m detwi lavi m. Sa Bondye itil ou la? Hein? Brezil itil li ba w manje. Nan refijye m ye Brezil wi. Ou manje. Ou gen lanmò ou gen lanmò Ayiti la nan tèt kaso ye wi. Oh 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 mezanmi m sezi. Non! Depi w mouri isit, depi w mouri isit yo menm, yo ou mouri maten aprè midi antere w. Ou pa gen fanmi Ayiti. E fanmi yo. Mezanmi tande madanm nan ap di, ou pa mouri pou fanmi non. M pa mouri pou fanmi men m gen fanmi Ayiti, manman m Ayiti lè l mouri jan m ap fè antere l, lè m ta Brezil la. Woy! Woy bon bon. Woy fout! Sapat la nan. Sapat la. E m ba l gason. Sapat la. Bon, kisa w ap di nan ti jaden sa, jaden pa Kongo sa, kisa w wè? Kisa l wè? Kisa w wè? Kisa w, sa pa Kongo a itil ou lè l bon? Ki kesyon w ap poze pitit lan la pou fè? Ki kesyon w ap poze la? Li gou. Li gou. Bon, li di w li gou. Ah, lè l kout avèk diri. Lè l kout avèk diri, li gou. Ah! Ah, li papa. Li gou. Talè, talè. Ah, non, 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 non. Si moun yo di li gou. M ba l. Ah, pa Kongo a gou. Bon, mezanmi, nou menm nou tou bon isit. Nou pa gen dwa fè yon pa ankò. Nou gen jaden nou la. Fò nou bezwen kout an diri. Nou achte lwil an nou, nou de grenn òtdòg. Nou keyi pwa kongo an nou. Anpi nou fri. Anpi sa w tande a la nou manje diri a pwa kongo a òtdòg. Sa nou bezwen pati ankò. Hein, sa w wè? Li pa bon. Ou gen pwa kongo la. Ou gen bon bagay sa la. Se yon tè ki rich li ye. Gade kote yo pale de pwa kongo. Gade kouman li grandi. Gade kouman, gade gwosè ray. Anpi nou menm, n ap riske lavi nou pou n al pèdi tèt an nou. Al mache fè konbyen jou pou. Ti gason an. Ah, men sa w gen la? Kisa k gen? La fanm nève sou li. Poukisa? L ap fè yon bagay pa menm pran bon sans a li pi fè l ap vin ponpe, l ap vin gaye. Ki nan ki gaye ou te ye? Gade fout banm ti gason. Gade piman, gade gwo jaden piman. Ok, oh, gen lòt bagay, gen fèy tou wi, zepina. Yo tèlman bon, yo tèlman byen nan peyi a. Gade, gade vant latè. Yo kraze. Yo kraze pa fòs. Yo kraze vant latè. Yo kraze vant latè pa fòs. Epi yo bezwen, yo va riske lavi a yo, pou y al pran wout Falèz, pou y al pran wout Izini, pou y al pase konbyen peyi? 11 000 kilomèt. Mache a pye, pou y al pèdi lavi yo. Pou tonbe nan falèz, kote w ap jwenn falèz, kote w ap tonbe, ou p ap leve non. Labib di konsa, ou dwe viv a sa w genyen. Si se la ki pou fè m wi, se wout la m pran a pye, konpè o, kite m jan m ye a. Ah, wi, ou pa pran. Non. Ou pa nan rejyon an? Non, m pa nan rejyon an. Ou pa nan fanmi sa? Non, m pa isi. Kote m ye a la, kite m la. Mwen li mèt an mwen, m pral chache m plante pwa kongo an mwen, pou m manje pwa kongo. M gen pwa kongo la. Mezanmi, gade kouman pwa kongo ap donnen, pwa kongo donnen. Frè o, m gen ti pwa kongo a la, m toufe li kwa o. Met on ti bòy ladan, m ap manje. Chache de grenn bannann. De grenn bannann, de grenn patat. Ou non zo bèf. Wi, konpè, se sa nèt. Ou non zo bèf, on zo kòchon. Sa nèt. On laganbay. Se sa nèt, konpè. Ou jwenn de, on kèk ti bout yanm. Se sa nèt. Ou fè sa, ou layite kò w. An bon manje ou bon, ou bon vè ji sitwon. Hein, on vè ji sitwon. Ou tande a ou an non gaz. Lakay pi mal, wi, konpè. Lakay pi mal. Hein, m gen ti gason sa, men si pa t byen, mezanmi, gade gwosè ray. Gade gwosè falay. Hein, gade gwosè lestomak ay. Li klere tankou soud. Li pa nan malnitrisyon, non. Non. Men mezanmi, se pa konsa lavi a ye. Lespri an pèt tou. Lespri an pèt tou, madanm. Ou pa mache, ou pa mache, ou pa mache fè kè sote. Ou pa mache fè kè sote. Kon ou vin nan peyi, yo fout ba papye, ou fout ap mache alèz. Alèz nan peyi. W ap mache alèz kote ou pase, ou pa gen moun k ap fout, k ap ba w pwoblèm. Ou gen sekirite, konpè. Ou plen sekirite nan mouda w. Mwen pa gen sekirite. E pwoblèm sekirite m gen nan peyi nan. Si peyi m pa t, si peyi m pa t bon, si peyi m, peyi m, peyi m. Pran bon sans an nou pou sèvi, non. M t ap rete, m t ap al nan peyi m. M pa ka menm nan peyi m, m pa ka ale. Moun nan pa pran bon sans sa yo pou sèvi yo. M pa ka al nan peyi m. Konpè w menm nan peyi m, m pa ka ale, non. Se konn sa? Chak fwa w ale pou ale nan peyi w, ou pran pwoblèm. Yo di y ap kraze, y ap brize, ou pa ka ale. Mwen m di w avan yè la m ap gade, ayè m ap gade son videyo. Gen di si gen senatè nan peyi ki pou ta plase ta fè lwa pou peyi a gen respè ray. Pou lòt peyi, pou lòt moun pa gade nou mal sou kote. Kisa yo fè bay la? Kisa yo fè? Y ap pran ti chèz yo nan palman, yo pran yo kraze yo. Yo kraze yo pak an pak. Distingue senatè yo ki gen nan peyi a. Yo antre nan palman, yo pran chèz yo mete deyò, y ap kraze yo. Ki kote ou pa nan bay ki sekirite ki genyen? Menm chèz pa gen sekirite. Alevwa pou moun. Kisa chèz la gen pou avè yo y ap kraze la? Epi m ta renmen al nan peyi m. Nenyovi. Nan ki peyi m la? M pa konn nan ki ane m prale. Sa fè tris m pa ka al nan peyi m. M renmen peyi m, m pa ka al nan peyi m. Oh! Chak jou tande brize, kraze, brize nan peyi a. Peyi Ayiti. Kenbe bagay la konsa. Tout jounen y ap kraze. M pa ka al nan peyi m. Se sa k fè w wè. Oh, si yon moun te nan kote pi lwen toujou, ta voye kò w. Pase peyi nou an. Si peyi nou an te gen sekirite, nou ta prèt nan peyi, nou ta pral nan peyi nou, lè nou vle, lè nou pito. Men peyi nou pa gen sekirite. Hein? Oh, lòt semèn nan la, Tizini la, se pa krèy moun yo prale, pa krèy, pa pil, pa pil. Detan 2022, 2022.